M ap fou Bader refè l ankò. Nou pa fè sèlman pou moun, men nou fè pou tèt pa nou egalman. Se mwen, pa gen lòt moun ankò, se mwen. Se konsa nou fè l toutan, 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 se konsa nou fè l. So, depi w bezwen yon bon bagay pou met nan tèt ou, mèt tcheke nou nan Bento Gonçalves. Nou chita la Brezil, nan Likòl Soud. Mèt tcheke nou epi w ap jwenn bon bagay pou met nan tèt ou. Se nou k fè l. Se Fafou Babè. You know what I'm saying? Gad kòman nèg flannè isi, gad kòman bwòs fòkè, man. Gad kòman bwòs la tcheke. Se konsa nou fè l. Se konsa nou fè l. Se Fafou Babè l ye. Nou depoze nan tèt moun, nou depoze nan tèt pa nou egalman. Sa w wè nou met nan tèt ou a, nou ka mete l nan tèt pa nou menm jan tou. So e konsa nou fonksyone nou menm. Depi w bezwen yon bon ti bagay pou met nan tèt ou, mèt tcheke mwen nan Bento Gonçalves. Yes, nou chita kò nan Likòl Soul. E n ap ba w bon bagay pou met nan tèt ou. Bon. Ou wè sa m ap di w la, nou fè l pou moun, nou fè l pou nou menm. Nou pa gen anyen n pa fè nan tèt nou. Pou kont kò nou, se tande m tande moun ap di konsa o wi, e kouto pa grate manch li. Bò kote pa m pa gen bagay konsa pyès. Ou konprann sa m di w la? Pa gen bagay konsa pyès. Jan w bezwen l lan m ap ba ou l konsa. Jan w vle l la m ap lage l nan men w konsa. Pa gen pwoblèm. Se nou k fè sa. Se nou k fè l. Ou konprann sa m di w la? Ou mèt rele nou, w ap jwenn sa w bezwen. Ou mèt rele nou. Sa w bezwen an, w ap jwenn li. Ou konprann sa m di w la? Sa w bezwen an, w ap jwenn li. Just rele nou. Just rele nou. Se konsa nou fè l. Just rele nou. Se nou sa, Fafou Babè. Konprann? Fafou Babè. Se sa nou fè. Ou konprann sa m di w la? Jesus! Say cheese! Ou ap di m santi m fyè, baby. Ah ouais, wala lage konsa. Mwen mwen k fè afè m ap di m santi m fyè.